Yon nèg k ap mache fè zonyon kochon, wi. W a bezwen yon rezidans la. M ap wè si w pa. Bon, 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 kòman ti nèg la rele? Blezone fè zonyon. Sa w di m lan? Blezone ki tòg, wi. Tout imaj 609. Pou Blezone gen ti papye rezidans li an la. Blezone wi k tòg. Ki sosyal, li fè zonyon. Tiwa k tòg. Ou pa wè madanm Tiwa? Grimèl senti 8 bounda 40 cheve pay may. John retounen. Ou pa wè madanm Tiwa? Grimèl senti 8 bounda 40 cheve pay may. Tout imaj 609 pou cha. Ou pa manke pa renmen zen ou menm. Non, pral di m Tiwa pa bay zonyon? Tiwa kite zonyon an, se tout legim nan dè, tout, tout. Hein? Tout imaj 609 pou cha. Non, tout nèg k ap mache fè zonyon e kochon, wi, pa gen pwoblèm. Bon la moun nan konn tèlman bèl nan jo li poupou nan asyèt li di w pa pi goute yon kiyè. Men ice cream, e pou w goute l wi. Sa pa ladan nan vre! Sa pa ladan. Se nan timoun 2000 m lage kò m. Sa w di m lan? W ap fè detouneman minè. E pa detouneman minè non. Oh, bon m ak 43 zan m pral vin pran lepè parèy mwen la, e vre? Talè w nan banm tande Locha Remy, Jezi pral jije kriminèl yo. A nan bagay konsa papa. Anba mwen nan. Non, non, timoun 2000 la e Bedjine li tande. Dlo koupe, lendi, dlo koupe, madi, banm dlo kras. A nan bagay. Mwen se endepandans la m toujou. Mwen menm, banm timoun 2000 mwen. Degaje w papa, pran, degaje w. 2024 konn gen foto san filtè, menm lè w te nwa. Ou fè yon foto sanble a Roberto Martino, lè moun nan vini ou fin kraze. Relasyon an kraze, ki mele w. Paske se konsa l ye. Jan medam yo fè l la, e konsa pou n fè l tou nou menm ti mesye. Paske moun ou wè nan foto a, moun ou wè k ap chay bray la kanbratchè la, lè w al sou li w al lakay li, e pa moun sa w wè non. Se 2 moun strikteman diferan. Se sa fè si lapolis ap chèche moun ki nan foto avèk moun ki se mèt foto ak poste foto a, lapolis ap arete moun ki nan foto. A enmède l! Paske se pa bagay ki sanblab menm, menm jan wi, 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 Sterline, kòman l rele ti pitit yo te arete a. E sa fè m pa fè okenn vye kòmant de li. M gade foto a, m di men sa e pa ti pitit la, paske ti pitit sa m konnen l pa nwa. Men lè nou arete moun sa, piga se kèk moun nan trave n arete epi nou n ap sal non tifi a. Yo di m non se pè Jojo se li menm. Sa apre lè m sonje m di ah iPhone 14 iPhone 15 pa gen foto san filtè. Ti John koupe sa a mwen tanpri. E se lè sa a m wè wi e li menm yo t arete a. Men 2024 pa gen foto san filtè patnè m. Ou konn souse kòk ke timoun 2000? Timoun 2000 yo gon mòd yo pran li kap yo voye l nan gòj yo. Ha! Sa w di m lan? News Dèfwa Haitian bagay la konn anndan stars. gòj yo voye epi deja la sot nan tou nen yo. Paran te montre yo sa. Timoun 2000 ou konn kòrèk yo? Yo pre ti bounda yo la y ap ba w bak chè depi bwa a chape yo di w pa manyen l papi talonad. Pwap Cristiano! Kote l tonbe l tonbe. Koze k gen isi? Li tonbe nan Women 8 la pa gen kondanasyon. Li tonbe nan bouch titi depi yo gouyad nan bouda w. Gouyad vagabon, gouyad, gouyad, News gouyad. Haitian stars. Poukisa se sa yo pa montre nou an pi fò ladann? Pè Jojo, eske konyen katrè di maten gen ti bèf ladann? Gen bo. Sa depan, sa depan. Pa gen, pa gen, non, negatif wi menm. Non, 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 listen, listen, listen. Negatif. Non, non, listen. Li pwobab pou l genyen l, men ka pa genyen l tou. M pral di w sa k fè ka pa genyen l lan, m pral eksplike w li senp. Si w se yon moun se premye fwa m kwaze avè w, m al dòmi nan yon otèl avè w, yes of course m ap vin a kleren m, m ap vin a tout bagay mwen. Anvan m kòmanse dòmi an, fò m kraze w anvan, pa vre? Pandan tèt mwen klè m sou enfliyans lan, w ap jwenn zanrè, w ap jwenn tout bagay. Men 4 è di maten, li fò li difisil pou gen ti bèf ladann, men poukwa? Paske se yon bann pise w ap degaje. E se le moman fi a li menm tou, li pran plis feeling. Paske a 4 è di maten, ou gen yon bann pise, chak venn yo se yon lòt venn. E moun nan enjoy sa. Paske moun nan l ap dòmi, li pran ti dèyè l, ou chwa de bouda l. L ap dòmi, l ap reve. Yo rele sa bwa ant somèy veyan. Oswa w ap pran koulout ant somèy veyan. W ap dòmi bouda w ap dous. Ou pa konn si se rèv w ap fè, ou pa konn si w nan reyalite. Men sèl bagay ou santi gon Tonymix nan bouda w. Gripe wi. E ou menm Rihanna a rad jaune anlè a ou menm. Nan ki bò w kanpe ou menm? Masisi w ye? Men gen gason la, file youn non, banm wè si w gen talan. Kòman l rele di non l pou mwen di banm. Ou pa janm file yon gason ou menm? M pa konn kòman yo fè sa. Enben n ap montre w, ba nou nimewo pou n montre w. Ou pa fè Daniel non plis? M pa konn sa Daniel la. Daniel la ou raze l, ou woule l. Ou krache. Ou foure l ladan l, ou jwenn yon vye talon kikit, whatever sa w jwenn ou met nan bouch li. Vye boutèy. Vye boutèy chanpay, vye tèt deodoran. Sa w di m la a? Hein, ou fè l fè lapli. On po limyè. On vye po ragamann tou, vye bwat frijidè bagay. Devan sa w jwenn nan, foure ladan l. Foure ladan l, fè l fè lapli. Depi li ka rantre. Yeah. Sa w di m la pè a? Sa w di m la pè a? Depi w ap bat bravo, w aplodi tèt ou nan fidò. Epi ou voye fidò a ban mwen. That's it. Ki bò w fouye? Hein? Ki bò w fouye? Oh, nan nenpòt kote nan lemond ou ka fouye l Afrik di Sid ou. Nan yon moun. Se Afrik di Sid la travay. Ou ka fouye l nan Afrik di Sid, ou ka fouye l nan le sang de Jésus. Kote k pa gen kondanasyon. Pou m fouye l nan mwen? Kote, kote. Oh, enben nan mwen w t ap fouye. Mwen ale, papa. Sa, non men, se sa k fè m pa ka pase nan egzamen katriyèm nan, wi. M gen dezèdtan m ap eksplike l yon sèl bagay. Paske nan mwen w ta renmen foure l. Pè a m bezwen yon nèg mwen gen 6 timoun. Ah! Banm bloke manman kaka sa. Afè w regle. Tout imaj 509 ou chat. Mwen konnen a 6 timoun sa yo la. Afè dous sa m pa kwè w dous non. Mwen fè 6 anba gason toujou apre 6 timoun. Hum? Tout imaj 509 ou chat. 6 timoun afè dous sa. Si se pouse w pouse timoun sa afè dous sa e nan liv wa wè l. Tout imaj 509 ou chat. Pa manke pa renmen zen ou menm. Konprann pa gen dous non. Nou mèt rele m sou video call wi si nou vle. N ap fè ti radote. Hein, 6 timoun soti nan yon bòbòt afè dous sa wa. Ah, ou fè 6 timoun n ap pede. Ay mwen ipokrizi a m pap pran l non men. M la ou vle banm a 6 sa pou m pa pou m pa di m pap regle anyen ou fè 6. Men se pa anyen m fè w fè pa vre? Tout imaj 509 ou chat. Kisa w ka fè yon fanm 6 timoun? Mwen gen dwa al la l ap bay timoun manje pou mwen ap opere wi. Epi lè w fini li di w fini. E pa menm konn si w pa m nan non. Ou se la wi. Ou gade jan l swe, e bon bon tap kwè. Tout imaj 509 ou chat. Pa manke pa renmen zen ou menm. E bon, e bon, m pa konnen, ou tap kwè m la wi. Oh, fanm fou poze. Afè dous sa wa wè dous wa e pli dous, men dous pa pase nan zòn ou menm. Jan m tap tann live motherfucker sa je. Wi, ann pa bay tèt nou manti. The song that you play in the background, is it the gospel song? What, what, what? Sorry, I cannot understand. Ah, w ap understand, ba yo rele m pa rele. What's your name? Lala, my name is Lala. Tout imaj 509 ou Lala? Yeah. Lala is not a Chinese name. No, no. Your name should be Kun Lao. Lala is a Chinese name. Lala is a It's not a Chinese name. No, Jackie is a Chinese name. No, no, Jackie Chan is a Chinese name. Lala, you get that Lala from Africa. My wife put this ring on my hands, but I'm single. Oh, really? Yes, I know. Yeah, that's the ring of my wife. That's, if you want me, I can take it off and throw it away. But I'm single. But I'm a married man, but a little bit single. Bwa Kale. Yeah, I know. But Lala, you got kids? How old are you? I'm 26. 66? Born. Tout imaj 509 ou chat. 26. Oh, 26, 26. Yeah, 26. You young. I'm 42. Oh, you're 42? No, you are 30. No. Oh, ou panse m 30? Fè ekonomi la. T'inquiète, ban m. M pa renmen blòdè yo, m renmen granmoun. Hein? M di, eh, hum. Se granmoun yo k pa renmen, tankou mwen menm la. Ou wè, ou ka renmen avè m lè w fè 5 an renmen nan relasyon, lè w still vyèj. Sa misye di la? M pa konprann. Madanm mwen still vyèj. M pa fè sa anyen. M poko janm sezi konsa. Kalkile nan 5 minit. Oh! Franchman m sezi bagay sa. Depi m tranpe m voye. Wap fè kaka pa vre? Woule ti pwent tete goch ap bay vag. Dòmi gentan pran m. M tou dòmi wi. Èske w renmen fanm ki voye pipi? Poze bon kesyon. Fò l fè lapli menm. Sa e kite lapli. Ban m tounen nou. Èske w renmen bwè yo? M di, eh! Misye pral kraze peyi a. Wi, yo bon pou grip. Sa w di m la a? Ou pa dode wi. Oh! Ou pa konnen m tout krèm koko konn ret nan moustach mwen. Anpil papi.